Mwen wè makèt sa, li gen pou l fè 6 mwa anndan. Sa vle di fò w kontwole kòman w ap pran bagay yo pou yo ka dire nou 6 mwa. Ou konprann kouzen? Ay nan panyòl e konsa. Bon, apre sa, ou mèt alèz. Sa e tenten w pale wi monchè kouzen. Kote bagay ki pou 6 mwa la? Meni, meni, de lèt, de lèt, de bagay. E kouzen, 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 kouzen! Monchè, m sot chache w sot Ayiti. Gen peyi, gen peyi. Wi, wi, frè m. De chantè pale. Gen peyi, e, e, kouzen, tann, tann, tann yon bagay. Tankou bagay mwen k ap pase tankou lè Jacqueline t ap vole lougawou Ayiti a. Kòman bagay sa rele? A sa e bagay avyon bagay. Avyon, avyon! Men l bèl, li wo, li wo, oh! E Ki prensip sa, ki prensip sa? Wè la, se makèt ki fè la. Mwen makèt sa, li la pou 6 mwa. Vini monchè kouzen m ap montre w talè wa manje. Makèt la, vini, ou wè makèt sa, li gen pou l fè 6 mwa. Kòman w ap pran bagay yo pou yo ka dire nou 6 mwa. Ou konprann kouzen? Ay nan panyòl e konsa. Bon, apre sa, ou mèt alèz kò w kouzen. Non kouzen monchè, ou a e tenten w pale monchè kouzen monchè. Sa e tenten w pale monchè kouzen. Kote bagay ki pou 6 mwa la? Meni, meni, de lèt, de lèt, de bagay. Nan panyòl se konsa frè. Se bay 2 zèdtan an Ayiti, bay 2 zèdtan pou mwen wi. Kouzen ou mèt tounen Ayiti kouzen. M pap kapab. Oh kouzen monchè pa fè sa monchè. Ebyen manje sa m wè la kouzen, talè w pral di m sa ou manje 2 mwa la tou? Non li pa manje 2 mwa, li gentan kwit deja. Wè manje sa la wap pran yon ti moso ladan. Rès la nou pral mete l nan frijidè. Demen si Dye vle, demen maten mwen pou m manje avan m al travay. Banm wè, banm wè si. Wè li, meni gad tout manje. Kote sa la pou 2. Non sa la ou mèt pran yon ti kal ladan meni wap pran la. Non tonnè boule m pap kapab m pap rete m pap rete sa pa peyi monchè. Sa mwen demen m al travay. Tande kouzen map vini kouzen ou mèt alèz kò w relax ou ou lakay ou. Mwen janm tande kouzen ap pale a la mesye toutoutoutou gade de tenten mesye. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Mwen kouzen map pale tenten. M fin nan peyi yo dim peyi m manje gratis yo dim manje gratis pou kouzen ap fè teyat sa la yo dim manje gratis pou lap vin fè kras depi ayiti l kras depi ayiti l kras mwen m ta bay 2 zèdtan l ye mwen mwen menm bay 2 zèdtan wi map fout debalize tout bagay nèt mete tout lèt deyò. Oh sak pase la kouzen sa wap fè la. Mete tout lèt deyò. Frè, frè, banm di w, m te di w monchè bay sa bay 6 mwa pou met tout deyò kouzen sak pase? Non pa gen bagay 6 mwa la kouzen. Sa se lè m fin manje ti diri sa la, lè m fin pop pop ti diri sa legim sa la pou m bwè tout bagay sa yo la. Pa gen bagay 6 mwa la kouzen monchè. M pap ka tolere w mèsi frè m. Se te yon plezi. M pap ka tolere w. Mèt ranmase tout sa yo ankò mèt tounen Ayiti. Tounen Ayiti kouzen. Kòman tounen Ayiti a? Sa ki Ayiti m ap tounen Ayiti a? Ou mèt tounen Ayiti. Oh kouzen, chè kouzen. Pa jwe a bagay serye non frè m. Vin Ayiti kouzen. Se te yon plezi. Ay nan panyòl, pa gen piyay.